Bonswa avèk tout fanatik mwen yo, mwen salye nou. E m espere ke tout bagay an plèn fòm pou nou, ou konprann? E m salye tout moun nouvo abòne m yo, ou konprann? E anpil respè pou nou, espesyalman m ap voye yon salitasyon pou Leonel, Leonel afè pa m, mwen salye w. Ou menm ki ta renmen ke nou salye w nan pwochen videyo ke n ap lage sou chanèl nou an ki se Alert TV 509. Epi ou mèt fè kòmantè w, ou konprann, pataje li nòmalman, epi n ap voye yon salitasyon espesyal pou ou, pou nou kapab fè travay la ansanm. Ou konnen, ansanm ansanm nou fò, e ban m lebwa, epi m ap ede nou tou, m ap ba nou lebwa tou. Paske se yon moun konsa nou ye. Nou vin fè yon travay trè espesyal, ou konprann, m ap tande konpa, m ap tande ti deba, ou konprann sa m di w la, e n ap fè ti koze nou, ou konprann, e pa bliye. E fè sa ke m mande nou an silvouplè, silvouplè mezanmi. Bon, kisa nou pote pou ou la jodi a? Nou pote yon ti videyo sou de kesyon de sa k ap fè aktyalite a, nou konnen sou rezo sosyo a, e de pastè Amel Lafleur. Misye te fon ti pale sou sa k te pase a, ou konprann sa m di w la, paske mwen menm, lè m ap gade sa ke misye fè a, sensèman, e mwen menm, m pa avoka, m pa jij, men mwen menm pèsonèlman, mwen pa renmen sa, e gen anpil moun tou m tande k ap pale, ou konprann, ki pa renmen sa tou, ou konprann sa m di w la, paske w ap an serye, w ap pale sa ki bon, ou konprann sa m di w la, ou ta sipoze yon idòl, ou ta sipoze yon modèl, ou konprann sa m di w la, pou fidèl yo, ou konprann, se nou menm pastè yo ki pou bay moun ankourajman pou moun mache legliz, ou konprann, e jounen jodi a ou pa wè sa ankò, lontan m konn ap wè pastè konn ap pase kay moun, ou konprann sa m di w la, motive moun pou moun al legliz, ou konprann sa m di w la. Men jounen jodi a depi w malere, ou pa gen plas ou nan legliz, ou konprann, m pa konnen kisa k fè sa, yo p ap mete w deyò, men ann serye, sa y ap fè w la, di mwen se aji y ap gade w la, pito yo te jis pouse do w mete w deyò. Konprann? San pale anpil, ann ale tande pastè Amel Lafleur ki t ap reponn kèk kesyon sou sa ki te pase semèn pase a. Raphaël, nou salye tout telespektatè chèn 48, tout oditè Radyo Chanjman. Nou salye tout entènot nou yo, kèlkeswa sou rezo sosyo w ap tande nou, w ap asiste nou. Nou salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ e nou pwofite salye madmwazèl Detimel Lafleur e ki pou la premyè fwa patisipe nan yon emisyon de la sòt. Nou salye tout moun. Ou vini pou mizopwen an konsènan cette formation pour les couples mariés. Bon, les raisons d'être du mariage, différents types de sécurité, la romance dans le mariage, différents types de romance. Se te sa k t ap dewoule jedi 29 desanm 2023. Bon, Pastè Amel Lafleur, mwen menm de lwen m t ap pran fòmasyon an. E nou ka di gen anpil bagay ki di, men kite m resevwa, alò, madmwazèl Detty Mel Lafleur, kite m di bonjou e byenvini nan emisyon espesyal sa a. Bonjou, mèsi frè Raphaël. Non mwen se Detty Mel Lafleur. Mwen etidye nan linivèsite de Pennsylvania State University. Mwen se yon enjenyè. Eskize mwen, m bliye nou, m pa t di nou sa, men madam demwazèl la la tou ap reponn kesyon mon frè, konfrè a. Konprann? pou nou kapab klè. Alò, n ap tande, n ap tande. Mekanik nan sosyete Amerik la. Mwen gradye aprè 4 an. Donk, mwen kontan pou m la avè w. Trè byen. Alò, pa gen gwo kesyon ke n ka poze. Depi nou gade Pastè Abel, nou wè madmwazèl sa a se pitit li. Donk, se vre pou les preuves, toutalè, teknisyen nou yo pral fè nou genyen d'autres informations concernant papye li. Men, Pastè Amel Lafleur, m kontan pou m resevwa w avèk pitit fi ou. Èske se premyè pitit fi oubyen dezyèm? Alò, pou m reponn kesyon an dirèk, se twazyèm pitit fi mwen. Twazyèm pitit fi m, premyè pitit fi mwen, rele Denzy Merly Lafleur. Dezyèm pitit fi mwen rele Merley Ketsy Lafleur. E li menm, twazyèm pitit fi mwen ki se Deti Mel Lafleur. Se twa pitit fi byolojik mwen gen. Dakò? Alò, yo se jimèl yo ye, men pa prensip biblik, sa k sòti avan l pi gran. Ok, trè byen. Trè byen. Sa k sòti avan l pi gran. Ok, sa fè konbyen fòmasyon di jan ke w òganize? Poukisa jodi a nou, alò pou fen dane sa a, ou te chwazi medyatize yon tèl fòmasyon ke mwen menm li itil mwen, men petèt gen moun ki t ap renmen konnen sa, paske mwen m konnen se pa premyè fòmasyon w ap òganize pou les couples mariés. Bon, an tou premye lye, nou tyen a eskize le gran piblik pou fason m ta santi yo deranje. Men ki pa t objektif nou. Objektif nou se te ranje plis. Ok. Ou konn sa etone m anpil, di fèt ke mwen anpil moun, gen plizyè moun ki deranje, pandan ke objektif mwen, se te ranje. Ok. Donk, Enteresan. Donk, lè moun deranje, an tèm pwòp, an sosyoloji, ke l te gen rezon, ke l pa ta gen rezon deranje, ou menm avèk objektif sen ou te genyen an, ou just mande moun nan eskiz. Nou mande eskiz dèske gen moun ki deranje, dèske gen moun ki apreyande l mal. Men objektif nou, kòm nou toujou ap travay sou sa, se te ranje moun davantaj. E nou eskize tout sosyete a an jeneral, ke sa deranje yo, men objektif nou, se pa t pou deranjman, an oken sans. Okontrè, m se yon konseye konjigal. Chak ane, m fè joune avèk koup marye, ba yo fòmasyon kòman pou yo viv a de. E gen plizyè ane m pa ka fè joune akoz turbilans sosyete a, peyi a. Donk, nou fè de fòmasyon o nivo lokal. Donk, se yon fòmasyon rityèlman chak ane toujou fè rankontre avèk de koup, ba yo de nosyon pou yo kapab viv byen. Donk, òdinèman ane sa a, nan objektif plizyè moun, anpil, anpil moun nou gen aletranje k ap mande fòmasyon, nan tandans sa a, nou medyatize rankont lan, e nòmalman pou l rive jwenn yo dirèkteman. Ok, ok. Èske w la? Donk, lobjektif se ede moun sa yo ki de lwen. E lobjektif se ede moun sa yo ki de lwen. Ok, ok. Donk, laprèv an byen grann, si w al gade kantite moun lè n fin lage sa sou rezo a, anpil moun gade, anpil moun ap voye konpliman ban nou. Konsa tou, gen moun gen dwa pa renmen n, donk nou eskize tout moun sa yo. Ok, trè byen, trè byen. E a remake, fò n di, moun k ap remake, moun k ap gade emisyon, alò, rankont lan, fòmasyon an, m santi ke w gon bon relasyon avèk pitit fi w la, m santi nou alèz. M t ap renmen nou fè yon ti pale. Kòman sa ye? Bon, èske se mwen ki ta pou pale anvan oubyen enjenyè Duty? Bon, m pa gen pwoblèm pou m pale. Ok. Mwen leve nan yon fanmi de 6, 8 pèsòn. Papi avèk manmi Esther fè sis timoun. Donk mwen leve nan yon gran fanmi. Depi lè m ap leve m piti, m jwenn papi m avè m, mwen jwenn manmi m avè m. Se yo menm ki baz edikasyon m. Donk, pandan m ap grandi, papi se yon papi cheri m li ye. Non sèlman li edike nou, men li montre nou sa k rele lamou, li montre nou sa k rele jwe, li montre nou sa k rele aji dans le social. E li fè travay li antanke papa pou l voye nou tou lè sis al lekòl e pou n reyisi. Si m kapab yon enjenyè jodi a aprè le Senyè, se akoz de papa m. Donk yon timoun ki te leve papa l te kite l, oubyen papa l pa t fè ka de li, jodi a l pa t ap menm parèt menm, e si l te parèt li te ka fè gwo deblozay. Sa vle di pou ou menm se pa yon big deal pou papa w pran egzanp au milieu de yon fòmasyon. Non, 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 sa pa. Sa vle di sa pa deranje lespri w menm. Non, li pa te ka deranje lespri m. Premyèman, mwen leve a papa a. Mwen abitye a papa a. Mwen jwe a papa a. Mwen konn papa a. Ebyen. Epi, m pa yon timoun. Sosyalman palan, entèlektyèlman palan, mwen pa yon timoun. Donk, ou konn sa papa w pa gen dwa fè w, ou konnen sa l ka fè w. Oh, sètènman. Ok. Bon, wè, ba, se byen. Se enpòtan. Donk, gon ti pwoblèm nan sosyete a, relasyon pè e fi prèske pa genyen. Relasyon pè e fi prèske pa genyen. Pitit fi m yo, m regrèt, m oblije di sa ankò, aprè madanm mwen, se yo menm ki mennaj mwen. Wè. Wè. M pa konn sousi. Kòman ou set up lespri w pou di sa w ap di a? Bon, kounye a la. Non, paske ann desann pou kèlke moun ki ka pa konprann. Desann. Desann pou yo. Nan edikasyon familyal, lè w wè edikasyon familyal, ou wè ladan l edikasyon seksyèl, pou montre timoun yo ògàn yo, pou montre yo tout wòl ògàn yo, tout kòman yo fonksyone, e pou montre delimitasyon e ògàn yo genyen, e an menm tan tou limitasyon ògàn yo genyen, pou yo pa itilize nenpòt kòman. Ou montre challenge ki gen nan ògàn yo, ou montre relasyon ki gen ant frè e sè. Alò, ann di montre a, se pale, se pa Men, montre, sa vle di ansenye. Montre. M ka konprann ou, ou genlè pridan avèk, ou genlè pridan avèk lè tèm. Wi. Montre yo, m ansenye yo kòman relasyon avèk lè frè, avèk frè yo. M ap pran yon egzanp de Deti. Gon lè gran frè l ap frape dèyè li, epi l pa kontan. Antanke fi, li pa kontan. Li vin pote m plent. M di Deti, gran frè w se gran frè w. Li nan lòd li, li pa fè w anyen. M di si l bezwen tape dèyè yon fi, se ou menm ki nan kay la avè l. Li santi se ti sè w li ye, l ka frape dèyè w. M di si l al fè l sou yon fi deyò a, l ap pran nan zen. L ap pran nan zen. M di, li pa fè w anyen de mal. Donk sa se tout sa yo k rele edikasyon seksyèl. Tout sa yo rele edikasyon seksyèl la. Dakò? Mwen menm, pitit mwen yo konn ap pase bò kote m, m tape dèyè yo, epi lè yo gade m, yo ri. Swa yo vole sou mwen, yo jwe avèk mwen, etsetera. Sa yo rele anbyans familyal. Donk, pitit mwen yo, yo kouche bò kote m. Jiskaprezan, lè m kouche sou kabann, se plezi yo pou yo vin kouche bò kote m, pou yo dòmi bò kote m. Mwen menm tou, si yo nan chanm yo, m ka, pou m ba yo yon womans familyal, yon womans patènèl, m gen dwa al kouche bò kote yo, yo santi yo byen, yo kouche sou bra m. Sela vle di ke se mwen yo ka fè sa. Li poko gen mari. E menm lè li arive gen mari, womans sa m ba li a p ap sòti. Abitid sa a p ap sòti nan li. Yo konnen yo gen yon papa womantik k ap ba yo love, k ap ba yo afeksyon tand, afeksyon sèn. E sa fè l di w. Ke l pa sote. li pa timoun. Cela veut dire que si se yon afeksyon ki pa sèn m t ap ba yo, m ta ba yo nan chanm, y ap di non. Paske m fòme yo, non sèlman yo gen kapasite, yo gen kapasite entèlektyèl, yo gen kapasite sosyal, men an menm tan tou, ce sont des chrétiennes, des ouvrières du Seigneur. Dakò? Donk, an kèlke sòt, nou alèz, nou alèz. Si m nan chanm mwen, m ap m an slip, li ka antre sou mwen alèz. Paske edikasyon m ba yo a, se de manyè ke pou lè yon gason deyò vin pale avèk yo, pou pa vin pot nenpòt bagay ba yo. E sa fè jiskaprezan, nan laj yo pase nan tout inivèsite Etazini, pa gen gason ki ka gaspiye yo. Se fòmasyon sa a, nan objektif mwen m vle bay, epi pou n montre piske m prale m alèz a pitit mwen, e m ap fè yon fòmasyon de baz tout asanble a vrèman ap rejwi de fòmasyon yo. M di m ap ba yo yon senp egzanp. Wè, yon egzanp, yon senp egzanp. Pa menm egzanp pratik. Wè, yon senp egzanp. Wè. M ap ba yo yon senp egzanp. M di paske m t ap pale de pwogrè dans le mariage, gen anviwon 12 pwogrè dans le mariage yon moun dwe fè. Depi w pa fè sa yo, maryaj ou gon pwoblèm. Est-ce que tu vois? Ouais, ouais. D'autant plus, m t ap pale de romantisme. M t ap pale de plizyè sòt de romantisme. M pale de romantisme familial, m pale de romantisme akademik, m pale de romantisme konjigal, m pale de romantisme seksyèl, m pale de romantisme ministeryèl, m pale de romantisme espirityèl. Wow. E tout sa m ap di la, anpil moun pa konnen yo. Non, bon, sa, ou mèt di l ankò. Bon, e fò, wi, se trè enpòtan. Donk, se nan womantis, lè m ap pale de romantisme seksyèl, m di lè w gen yon madanm, ou gen yon mari, se pa sèlman yon sèl pozisyon nan womantis pou moun nan santi l. Paske Bib la di pou w enivre w damou. Wi, wi, wi. Bib la di pou w pran plezi avèk fanm marye w, avèk mari w. E ou p ap etone gen moun petèt gen bagay li te ka konnen peche l ye. Men lè w vin fè fòmasyon an, w ap montre de bagay. Gen moun ki te ka panse peche l ye. Pitit mwen yo, m fòme yo. Li gen pou l marye byento. Donk, m ba yo fòmasyon. M ba yo fòmasyon kòman pou yo, paske la sexualité, la bonne sexualité, se yon rejwisans li ye, se yon plezi ke li ye. Gen yon. Donk, wa eskize mwen, m sèlman fè yon demonstrasyon de yon pozisyon. Yon senp demonstrasyon. Yon senp demonstrasyon de yon pozisyon yon mari ak yon madanm ka pran. Li menm li konn fòmasyon m ba yo, li pran yo byen. Lè m ap pran l ankò, men sa m di pastè Raphaël, mwen di etandone madanm mwen pa la. M ta pral poze w kesyon sa. M di, mwen di etandone madanm mwen pa la, Wè, ou gen pitit fi w. M gen pitit fi m la, m ap pran pou m bay demonstrasyon an. Ok. On demonstrasyon, m kapab di ankò teyorik. Teyorik, wè. M t ap renmen ajoute ke montre yon pozisyon, se pa yon afè two, two lou, paske mwen leve nan sosyete amerikèn. E youn nan konfli yo genyen, se ke kiyès k ap edike timoun yo seksyèlman palan? Èske se paran yo, fanmi yo, oubyen èske se lekòl la k dwe fè l? Lekòl yo ap batay pou yo fè l. Lè m leve lekòl, m jwenn yo vini avèk kou pou yo edike timoun ki nan sizyèm ane, timoun ki nan setyèm ane, timoun ki pa nan gwo laj, menm timoun ki poko menm fòme menm, yo fè kou a nan klas la, yo montre w diferan pozisyon. Lè yo montre m diferan pozisyon, m al lakay mwen, m kwè m t ap fè swa senkyèm ane oubyen sizyèm ane lè sa, ou, ya, anviwon tan sa yo, m al lakay mwen, m eksplike manman m sa yo fenk sot aprann mwen lekòl Etazini. Donk, edikasyon seksyèl la, se pa yon bagay ki nouvo, e pa yon bagay ki Oubyen ki hors de société a, kòmsi sa pa dwe fèt, etsetera. Donk, lè yo fè edikasyon seksyèl mwen, yo fè l nan sans pa yo. Lekòl la, e tout sa yo te gen ladan l, ou ka imajine y ap montre yon timoun sa nan lekòl li, san konsantman paran l, san konsantman paran l. Epi yon moun ki konseye konjigal, li vini, li montre legliz li, ke li grandi avèk, li montre, li ankadre, l ap montre tout sa, li gen kalifikasyon pou l fè l. Moun yo menm kalifikasyon nou yo nou pa t konnen. L ap montre yo sa, epi sa se yon eksplozyon. Bon, èske se yon pwoblèm kiltirèl? Èske se yon pwoblèm de nivo sosyete nou an genyen? Èske se yon pwoblèm de konpreyansyon oubyen èske se paske se ou k fè l? Tout kesyon sa yo, nou ka poze yo. Paske an reyalite, nou genyen yon entènot ki di, enfin, je réalise que seuls les blancs sont romantiques. M pa konnen si se yon fransèz ki ap gade l, m pa ka di w si se yon ayisyèn k ap viv an Frans, men m t ap li kòmantè li a pou l di pastè sa a, an fransè, li di pastè bravo, Très belle formation, e li vin reyalize ke seuls les blancs sont romantiques. Paske te gen anpil moun ki t ap pale anba live la, ap di c'est très bien, men nou pa t renmen sa, etc. Men li menm, m wè l konprann sa. M pa konn si se nan sosyete l ap viv la, m pa konnen kisa k te nan tèt li. Donk, sa vle di, èske se yon nivo kiltirèl, èske se sosyete a, èske se paske se pastè Amel Lafleur ki fè l, èske se pwoblèm sosyete, kilti, oubyen èske se ou menm ki pran egzanp lan, ki bay rezilta boom sa k genyen pou wikenn nan nan fen dane a, ki sa k fè sa menm? Bon, lè w ap fè yon etid, yon etid sosyo-espirityèl, m pa kwè. Mezanmi, e jan nou tande l la, mwen menm se konsa m tande l tou, ou konprann, e se pa yon bagay ke m te gentan gade l epi m vin fè videyo sou li. Se an menm tan m ap tande l, ou konprann, se la pou la tou, epi mwen menm m ap fè nou tande l tou. Ou konprann sa m di w la, mwen menm pou m kapab di kisa ke mwen menm mwen wè nan bagay sa. Ou konprann? Ou menm k ap gade videyo a, fè kòmantè w, di m sa w panse, di m kisa w wè nan ka sa. Konprann? Paske li di pliske madanm ni pa la, li gen yon pitit fi l, li fè sa ansanm avèk pitit fi l. Mwen, m pa t janm konnen si se yon edikasyon familyal ki t ap fèt nan moman, ou konprann sa m di w la. E fòk mwen di nou sa tou, e mwen menm, m pa gen pwoblèm non, men se fason ke li fè l la, paske se yon legliz li ye, ou konprann? Se yon legliz li ye, m rete kwè gen kèk bagay ou pa sipoze fè li anndan yon legliz, ou konprann? Yon bagay ou ka fè, ou ka fè sa lakay ou, ou konprann? Ou ka bay pitit ou enfòmasyon lakay ou, di mwen se vite kèk jèn anndan legliz la epi y al fè enfòmasyon pou yo. Men se pa moman ke adorasyon, ou konprann sa m di w la, alò m pa ka di adorasyon paske m pa kwè yo t ap adore, ou konprann, men se anndan yon legliz, gon piblik, gon anpil moun ki devan pastè a, epi li fè sa, ou konprann, mwen pa pou, m pa kont, ou konprann sa m di w la, so, m ta renmen nou fè kòmantè, m ta renmen nou di kisa nou panse, e nan sans sa, kòman pastè a li menm li esplike sa ki pase a. Konprann sa m di w la, paske mwen menm, sensèman, opinyon pa m nan, li gentan klè, li gentan klè nan tèt mwen, men m ta renmen ke nou menm pou nou ta fè kòmantè pa nou, epi pou nou di m kisa ke nou panse e nan jan de ka sa a, fason l prezante a, èske li te dwe prezante yon lòt fason, ou konprann sa m di w la? So, paske gen kèk pawòl li esplike pandan ke l ap fè sa, ou konprann, li bay tifi a, pitit fi a, an pa di tifi, ou konprann sa m di w la, pitit fi a, yon tap nan dèyè li, ou konprann sa m di w la, li bo l sou bouch, ou konprann sa m di w la. Gen anpil bagay li fè ke mwen menm, jan w wè m di w la, alò, nou p ap fè videyo a twò long, Ou menm, fè kòmantè pa w pou w di nou kisa w wè e kisa ke w panse. Konprann? Se te yon plezi e m swete ke nou pase yon bon semèn. Ou konprann sa m di w la. Epi abòne, pataje, epi fè kòmantè w jan w vle. Di m sa w renmen. Epi ansanm ansanm, jan nou di a, nou fò. 2023 sa, e pa bliye non, toujou di nou sa, 2023 sa, se ane benediksyon. Ann ale, Ayiti devan, viv Ayiti.